yon lòt bagay nèt k ap fèt. But, e kounye a la, yon gwoup moun k ap priye ansanm. Wi. Ki kòmanse dans le Seigneur. M kwè gen anpil nan nou la ki gen gwoup de priyè, gwoup konpanyon jenou, oubyen ki fenk kòmanse yon legliz. Kounye a la, moun sa yo k fenk kòmanse, yo genyen yon enèji kote ke tout bagay pral toujou ale byen. Kounye a, ki konsèy ou pral bay a moun sa yo kote ke ka gen 1, 2, 3, 4, 5, 6 mayon fèb nan mitan yo, pou tout sa nou sot di yo la a, pou pa rive yo, tankou pou yo pa fè tip de priyè, o, e dife tonbe sou frè entèl. Pandansetan, frè entèl ki ka awogan lè l ap pale nan mikwofòn nan, se pa li, se yon espri k dèyè l ki fè l awogan, jis pou w ka fache. E ou menm menm ki pa t gen konesans kote ke w pa sipoze pote jijman sou moun, w ap di l nan bouch ou, le jugement est à Dieu, but lè de pye w atè w ap pase lwil sent nan tout bouch ou, nan tout je w, je w wouj, w ap rele anmwe, epi w ap pote jijman sou moun. Kounye a, ki konsèy ou kapab bay a moun sa yo pou yo pote atansyon? Kisa yo kapab fè pou yo, m pa di yo pral bloke la 100%, paske se sèl le sang de Jésus ki ka bloke, ki ka tak e kont demon a moun sa yo. But ki konsèy ou kapab ba yo pou yo evite avèk pwòp tèt pa yo koz move zespri vin atake yo? Move zespri, depi li wè yon bagay nan ou oubyen nan lapriyè w ki pa dwat, l ap atire ladan e l ap atake kote w vle l atake. Ok, so m ka di pa ouvè pòt, depi w ap priye, depi ou di se priye w ap priye oubyen w ap priye pou yon moun, wè tèt ou kòm yon intercessor. Ok, w ap kouvri moun, w ap pwoteje moun, paske ke nou pa ka ouvè pòt. Sitou nan tan ke nou ye la, nou pa ka nan, we cannot be opening doors, ok? Paske gen de seri de demon ki nan tè a konnya ki diferan ke de demon avan yo. Gwo demon k ap goumen. Ok, so kòm on kretyen, si w nan on gwoup a priyè, w ap priye, sa m ta ka di w, pa ouvè pòt, pa rele jijman sou moun, paske gon Bondye ki nan syèl la ki wè tout bagay e ki tande tout bagay, ok? Ou ka fè on bagay la epi w di, ah, pa gen kenn moun ki wè sa m te fè a. Mwen fè l, mwen fè l nèt, mwen site non moun nan, mwen di l, e that's it. Bon, Bondye konnen sa w te fè a. E Bondye li menm, li pral korije w. Pa gon bagay ou ka fè e ou panse ke ou fè l an kachèt. Kisa pawòl Bondye di? Ou pa ka sere anyen anba tab, kote ki pa, Bondye pa ekspoze l, kote limyè p ap klere tout kay lan. That mean tout sa w ta fè nan yon gwoup ap priye, an nou di w ap priye epi ou site non yon moun epi w di, chak lè yo di epe, epi moun nan nan tèt ou, epe, moun nan nan tèt ou, epe, moun nan nan tèt ou. Kounye a Bondye gentan konnen kote w ap voye lapriyè a. Ok? Kounye a Bondye konnen w ap koresponn ak Bondye menm jan avèk Pòl. Kote Pòl di konsa, poukisa w ap pèsekite m? Non, kote Jezi di a Pòl, Jezi di apot Pòl, poukisa w ap pèsekite m? Poukisa w ap pèsekite m, Pòl? Poukisa w ap pèsekite m? Paske lè w pèsekite pitit Bondye, se Bondye w ap pèsekite. W ap panse se moun nan w ap koresponn avè l, epi lè w gade se Bondye w ap koresponn avè l. Paske lè Pòl t ap koresponn avè moun yo, e pa moun yo ki te vini kote Pòl, non. Se Bondye ki te vini sou Pòl pou di l konsa ke, poukisa w ap pèsekite m? Poukisa w ap pèsekite m? So, chak kan w ap priye pou fè yon moun mal, e Bondye, w ap di, Bondye ap di w, poukisa w ap pèsekite m? M konprann. Se kòmsi jan w te pran istwa Pòl la, e se yon istwa m vrèman renmen, kote ke apot Pòl ap pèsekite lè kretyen, e sa ki privilèj apot Pòl genyen, m ta reve m gen privilèj sa, Jezi vini an pèsòn vin evanjelize l. Jezi fèmen zye l dan lemonn e al ouvè zye l dan lagras. Sa se yon gwo tranzisyon sa fè. E kòmsi mwen menm ki nan klèb la, m ap enjoy, hang out every Friday. Boom! Something happened to me. Epi m malad, tout pwoblèm rive m, kleren pase nan lang, nan nen m, tout bagay rive m, epi m off for 6 months. Epi lè m retounen sou pye ankò, s on bib ki nan men m, s on chan desperans ki nan men m, epi m pral legliz. Sa s on bèl tranzisyon. E nou menm ki li ki li istwa apot Pòl la, pa li word yo sèlman. Gon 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 gwo, ban m mete vizaj mwen pou m kapab di nou sa. Gen yon gwo tranzaksyon ki fèt. E e le Satan le dyab pa renmen tranzaksyon sa. E m ap m pap kache di nou se sa fè nan levanjil gen nivo pase nivo e ou toujou sipoze respekte nan nivo ki genyen nan realm spirituel la. Jezi te ka voye Jan, te ka voye Peter, te ka voye lòt on lòt nèg al pale avèk Pòl. Nan moman an, Pòl te e Sòl se te yon bèt fewòs li te ye. Yon sitizen women ki an menm tan ki gen yon background kretyen, yon background jwif. E si mwen fè erè yon moun a korije m. But Jezi te oblije vini pèsonèlman. Li di Pòl, you know what? Moun w ap tiye yo, se mwen. Sa fè, sa fè m ap pran ti parantèz sa pou m di ou menm ki kwè nan Jezi. Tout tip atak nou t ap pale la yo, si pye w dwat, wè la, ban m ban m ba w yon egzanp. Ban m ba w egzanp. Wè sa a, si sa se Jezi, wè li gon li gon ti twou ladan l, sa vle di ou anndan, sa se ou. Sa se ou, ou anndan, Lepè la, Lesentespri la. Wè on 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 poul te mèt vini la bèk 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 pwoblèm finans vini bèk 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 pwoblèm maryaj bèk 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 madanm twonpe w bèk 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 mari twonpe w anyen p ap rive w paske w anndan le san e se sa Jezi fè Jezi di konsa vini m ba w ti tonton ou gen anpil kouraj papa ou pran cheval moun yo w ap kouri nan tout lari tiye moun moun tiye moun mwen yo vini m ba w papa mwen menm M ap fèmen je w sou sa k pa bon an, m ap ouvè je w sou sa k bon an. Enben, se sa k pase avèk Pòl. Ou mèt kontinye, José. Wi, e sa k fè Bondye te.